Moun nan toujou konnen ke mwen gen madanm mwen. Youn nan tò mwen genyen, m aksepte l. Grenn sa m konnen m te fè, m te fè l damou. Men, afè madanm mwen, m pa t janm kache l. Youn nan bagay m sonje, m sonje yon jou, li t ap vin kote m, madanm mwen t ap pral nan dray, tankou l t ap pral nan dray, paske madanm mwen te gen yon maryaj pou l ale. Lè sa a, m sonje ke m kwè se te maryaj yon kouzen l. M p ap site non kouzen an la pou paske kouzen an pa moun ki nan afè zen, bagay sa yo. Epi li di, m sonje madanm ou, mwen te gen yon rad dekòlte sou mwen, paske Christelle ekri non m, tout non m sou kò l. Daniel Barreau. Li ekri, e li fè tatou, li di, e ou menm ki te mande l fè tatou an, oubyen li jis deside? Non, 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 li te, non, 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 m pa ka mande w fè tatou. Men l ap fè tatou an, li mande m èske l mèt fè l. M sonje lè sa a, m kontakte yon zanmi, m di zanmi nan, ou panse se yon bon ide? Zanmi nan di, yo, moun nan ap ekri non l menm, kite moun nan fè tenten l. Moun nan ap ekri, m di, kèt, men ou konnen bagay yo, jan bagay yo ye a. Lè sa li te mande m èske mwen aksepte. Se sa l te mande m. M di, just fè afè w, Christelle, bagay sa yo, fè sa w santi k ap fè w byen. M sonje jou sa a, sa sèlman m te di, m di, ou imajine w ke jan Ayiti ye la, Ayiti pa bon, gen 42 dola w pral depanse l nan yon tatou. Li di m li vle fè, li vle ekri non l, non m, pou sa m fè pou li, li vle ekri non m, bagay sa yo. M di, ebyen ok, ou mèt fè tatou. Lè tatou fin fèt, li fè videyo, eksetera, l voye ban mwen. Bagay sa yo. Men sa, men kote m te ye avè w. Pou m montre w ke Christelle ap bay anpil manti, Christelle rankontre a madanm mwen, ki ta pral met rad nan dray, paske m sonje lè sa a, madanm mwen bezwen yon kote pou l al bay rad la, rad dray nan, vit, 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 jis nan lè sa a, m sonje m ap trip sou li, m di l, kote w te ka al bay dray la, se nan Bristou, madanm mwen se yon moun ki chape anpil. M di, kote w te ka al bay li nan Bristou, men nan Bristou, gon afè de jeneral, gon bwa nèg rele jeneral, si w ale, ou pa konn si w ap tounen, bagay sa. Li di, a, m pa prale. Non, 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 e pa vre. Misye se plis moun ki vòlè l tire. Se pa, se blag m ap fè avè w, bagay sa. Epi mwen sòti. Kounye a, lè mwen menm m t al jwenn Christelle ka kouzen l yo, paske m pa t janm ka kwaze Christelle lòt kote, se ka kouzen l yo, swa nan yon otèl. M t al jwenn Christelle ka kouzen l, li di, lè l pran moto epi li di, a, m sot kwaze madanm ou wi, madanm ou avèk yon rad nan men l, mwen kouri bouche tatou an pou l pa wè. Ok, so madanm ou ap viv Ayiti oubyen l t al fè vakans? Non, madanm mwen te Ayiti nan moman sa. Li t ap viv Ayiti nan moman an? Wi, nan moman sa, li madanm mwen te Ayiti. Ok, ok. Kounye a, epi m di l, a, mèsi anpil, paske madanm mwen se yon moun pa dode fasil, madanm mwen se yon moun ki difisil, se pa yon moun ki renmen zen, mèsi anpil dèske w fè sa pou mwen. Li di m ke ou konnen m pa t ap janm blo w, bagay sa yo. Li di m pa gen pwoblèm. Sa kontinye. Monchè, pou m fè istwa a pi kout, men sa k vin rive, brother. E madanm mwen, mwen fil pou li. Ti mesye m yo, yo menm, menm lè m te gen youn ki te gentan isi, men ti mesye m yo te gen paspò ameriken akoz ke mwen menm, mwen se yon citizen. Mwen gen paspò ameriken. Depi w ameriken, otomatikman, yo ameriken. M te gentan jere l. Sa yo. Kounye a, lè dam nan ap vini, m di l, Chris, dam nan ap vini, dam nan ap antre USA kanmenm, kanmenm, bagay sa yo. E, lè dam nan vini, bagay yo di mwen, m p ap ka jere. Paske lè sa travèse Sendomeng. M di, m p ap ka jere tout bil, m p ap ka, gen bagay m p ap ka fè, e, m ap oblije lage pye m. Lè sa a, Christelle bwè klowòks, li endispoze, yo mennen l ka doktè. Pandan w di l, pandan w di l w ap kite relasyon an? Non, m pa t di l, m di l ke madanm mwen ap vini, se sa m te di l. Wi, ou di w ap oblije lage pye w, sa vle di nan langaj blòdè, w ap kite avè l. Wi, wi, men pou m onèt avè w, sa vle di m t ap ba l ti tan paske madanm nan se, li potko rive USA. Sa vle di nou di se yon bagay ki nan fiti. Kounya la, lè li vin reprann, epi m ap pale avè l, epi alò, byen di w gen kèk moun ki te nan antouraj mwen, moun yo di m pou mal, moun yo di mwen mal fè paske ou pa lage pye w nan yon relasyon konsa. Sitou lè moun nan damou. Moun yo di m ou te ka bwose ba yo, ba, epi m di bon, mwen m se moun ki dirèk, m ba l pawòl la dirèk. Kounya la, lè ba yo pwòch, m sonje lè m di l ke dam nan gen pou l vini, li di bonjou, m sonje l endispoze, se yon, alò moun sa m p ap sa, se yon kretyèn li, se yon moun m te ka di se ede l te konn ede m, e se pa yon moun ki t ap renmen non l site nan Quinze, m p ap site non. Se li ki te toujou kouri ka doktè. Tout pwoblèm yo, epi manzè endispoze. Lè m di ke bagay yo pwòch, nou p ap ka pale jan n te pale yo, epi l ap kounye m di Christelle endispoze. Lè Christelle revini, Christelle al ba m nan oksijèn, lè l vini, epi m ap pale avè l. Depi moun nan endispoze, kounye a ou oblije bese w pou la moun nan, pou moun nan remonte l, eksetera, bagay sa yo. Epi lè Christelle vini, epi m ap pale avè l, lè m di vini, sa vle di gen konesans, se sa m vle di w. Lè Christelle gen konesans, epi m ap pale avè l, m ap di Chris, l ap difisil anpil, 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 anpil. Paske mwen menm, pou mwen menm, madanm mwen se yon FBI. Se yon moun ki pa t pale, ni. Li t ap konn enfòmasyon yo kanmenm. Men, alepòk, madanm ou potko konn, li potko konn de Christelle. Non, non, madanm mwen poko konn anyen de Christelle. M di l madanm mwen se yon FBI, l ap difisil anpil pou m nan yon relasyon konsa pou madanm mwen pa kenbe m. Sitou m pral viv nan menm kay madanm mwen. Kounye a la epi li di m non, n ap ka jere tout bagay sa yo, ann kenbe sa ke. Ok, madanm mwen vin antre USA, madanm mwen vin antre isi, relasyon an toujou la. Pandan ke m te gen yon konvèsasyon mwen menm avèk yon patnè m ki rele, bon, m ap site non misye, misye rele James, yon bon blòdè m. Epi m t ap bay misye yon manti, men ki kont mwen. Lè m di yon manti, sa vle di se yon manti Christelle te fè m bay, Christelle te di m ke li pa vle lòt moun. Bon, gen yon moun k ap regle yon mouvman Meksik pou Christelle. Men Christelle te vle ke tout moun konnen ke se mwen k ap regle l. Kòm paske se mwen l renmen. Èske ou konprann? Sa vle di ke si l vwayaje, se mwen k fè l vwayaje. Men, onètman, se pa mwen, m pa gen okenn rapò pou mwen avèk. M pa gen kòb nan moman pou m ta fè sa. Ok. Li, se yon bagay ki t ap regle, li jis mete kredi a sou do w pou ka parèt bèl devan fanmi, devan zanmi. Wi, paske se mwen l renmen, se mwen l kenbe. Ok. Kounye a, mwen menm m ap pale a James, epi move chans pou mwen, madanm mwen ap tande, epi madanm mwen vin konnen ke m gen pou m rantre yon fi Meksik. Èske ou konprann sa m vle di w la? M ap tande, m ap tande. Men pandansetan ke se pa mwen k ap rantre fi an. Kounye a, monchè, madanm mwen vin ap ban m ti dan, dan di, eksetera, bagay sa yo, epi m vin konvenk madanm mwen, madanm mwen padone m, nou, m ap viv meyè moman nan vi m. M te ka di pi bon moman. Nan ki peryòd, nan peryòd ki tan n ap pale la kounye a? N ap pale de mwa, pou rive nan mwa pase a, nou di zòn septanm, oktòb. Fen septanm rive nan oktòb. Se lè a madanm ou kòmanse al tande konvèsasyon an ke l vin tande, li vin konnen de Christelle. De Christelle. Se sa k fè madanm mwen konnen de Christelle. Bon, mwen menm ou konnen antanke gason, nou met may, nou konvenk madanm nou, nou fè l konprann ke sa l ap tande a se pa yon verite. Ok. Epi, kounya la, m vin santi ke madanm mwen pa merite tretman sa m ap ba l la. Ki tretman m ap ba l? Se yon tretman ipokrit. Lè m di ipokrit, menm lè ke m ap rele l, an nou di ke m ap rele l bebe, m ap rele l cheri, e Love Amix, se pa paske m nan pwoblèm non. M santi m ap viv youn nan meyè moman nan vi m pandan m ap viv sou tè sa. Dam nan fè m ap viv, sitou m gen 2 timoun mwen yo ki ban m afeksyon e dam nan gen anpil lanmou, m vin santi m ap viv meyè moman nan vi m nan sou tè a. Depi m egziste. Epi lanmò Mika vin ban m anpil egzanp. M rele Christelle, m di Christelle ban m di sipò l. M oblije lage pye m. M di Chris m ap lage pye m, moman an se moman pou m al bay fanmi m rès sa k rete an. Pou m ba ou tout lanmou an san ipokrizi. Si m an nou di ke, si m ale, an nou di pran egzanp jan Mikaèl, Mika ale an, m pral avèk lanmou e m pa pral an ipokrizi. Sa se 2 semèn. Li di m ke, Daniel, m p ap pèdi w. Si ou panse ou ka ale konsa, tout moun ap pèdi. M di sa k fè tout moun ap pèdi? Li di m ke l ap tèks madanm mwen. Youn nan sa m fè brother, m ale m reset telefòn mwen, m chanje nimewo m. Paske madanm mwen t ap mande m sa, madanm mwen, m te gen yon konvèsasyon yon lè, pandan m nan travay, madanm mwen di m youn nan bagay ki ka fè m konfyans se pou m ka ba l password telefòn mwen. Epi jou an m mande madanm mwen telefòn li tou, m chanje nimewo madanm mwen. Lè madanm mwen te gen tande konvèsasyon, madanm mwen te rele Christelle sou telefòn pa l. Kounye a pou m retire tras telefòn pa madanm mwen an, mwen chanje nimewo pa m ak tout nimewo madanm mwen, m reziye m pèdi tout sa m te gen telefòn, tout kontak, email, eksetera, bagay sa yo, m di, you know what? Vi m ap viv lan pi enpòtan ke sa yo, tout sa yo ka kreye, se yon telefòn ou bezwen avèk yon konpitè pou kreye sa yo. Epi, lè ke m chanje nimewo, bagay sa yo, Christelle ale, Christelle poste tout videyo m te genyen yo nèt, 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 sou Insta, sou TikTok. Sou TikTok li. Se pa yè non, m ap pale w sa, se bagay ki gen 2 ou 3 semèn. Bon, sa se egzakteman jou Michael, nan semèn Michael mouri an. Ok, so l kòmanse ap poste w pou moun ki konnen w ka fè pawòl la rive sou madanm ou. Youn nan sa l fè, li tag yon kouzin madanm mwen. Epi l tag madanm mwen. Men madanm mwen se yon sèl bagay li plis itilize se Facebook. Jou an, bon, se petèt madanm mwen ap tande m la, m sere telefòn madanm nan. Anvan ke telefòn nan pèdi. Ok, bagay m vle, mwen m vle bay tout verite, menm lè ke madanm nan ka toujou gen tout gwo gòj kont mwen, men m vle fè bay yon, m jis bay verite a, sa k rive a rive. Epi, lè ke m fè tout moun rele Christelle, tout antouraj mwen, m gon gran frè m, m di l rele Christelle, m gon moun ki tande de Christelle, lè Christelle la ka doktè, m di l rele Christelle pou mwen, di Christelle retire videyo madanm mwen pa videyo sa yo, si videyo sa yo, madanm mwen se yon moun ki renmen m, men se yon moun ke si l ap pran desizyon, madanm mwen se yon moun ki, madanm mwen pale anpil, ou wè kounye a aktyèlman la, madanm mwen pa nan kenn bwi avè m, madanm, si gon moun k ap soufri se madanm mwen ye, paske madanm mwen pa nan jan de bagay sa yo. M di l retire bagay sa yo, bagay sa yo. Kounye a lè m ak frè m nan, m di frè m nan, m konnen w se yon pwofesyonèl, ou pale ak Christelle, ou di Christelle retire l, sa Christelle di w? Misye di, monchè, tout sa m fè, sa pa mache, si m te ou menm, se fanm nan e fanm ou te rele l. Nan moman m chanje, m sonje m te di w m chanje nimewo m, Christelle pa gen nimewo. M di kèt kouman m pral rele Christelle la. Sa fè Christelle lage, se pa sa fè l lage foto m tout bagay sou Instagram, se paske l pa gen nimewo m, li pa gen kontak mwen, l pèdi m. M rele yon patnè m ki rele James, menm patnè sa m sot di talè a la, m rele James, m di James desann, alò li pa ret pre l, m di James desann anba fè m pale avèk Christelle. James di m yo, m ap jere tout bagay, James desann. Epi lè James fin pale ak Christelle, m di, m gon mès m konn pale avè l yon jan, m di yo baz, sa fè la menm? M pale avè l, m di baz, sa w fè la? Li di m Daniel ou fè m mal, ou chanje nimewo w, m pa gen kontak ou, m pèdi kontwòl ou, bagay sa yo. M di l, ban m di w ti pwòblèm. Anvan w fè tout sa n ap fè yo, ret bagay se te w mete sou, se te w mete sou TikTok yo. Li di m non, m p ap retire l. M di ebyen, ou wè ou poko bezwen nèg ou. Nèg ou e pou li, ou poko bezwen l. Epi li kriye, li pete kriye. Epi li di m ok, l ap retire l. M di sa n ap fè pou ou. M di m ap pale sof lè mwen travay. M travay nan nwit. M di m ap pale sof nan moman m nan travay. M di m p ap ba w nimewo m, m ap ouvè yon fo Instagram, m ap ouvè yon fo TikTok, m ap ba ou yo. N ap pale ladan l. Kounye a li di m li aksepte, pa gen pwoblèm. Depi l genyen m, se sa ki enpòtan pou li. W ap tande m brother? Bro, w ap pale la, n ap tande. Pèp la ap tande w nèt la, Daniel. Tout pèp la ap tande w. Ya, kounye a la, kounye a la, nou kòmanse pale nan, m fè yon ti Instagram. M pa, sèl li menm mwen, sèl li, m pa menm kwè m follow l menm, li just follow m, sa vle di, m fè l pou m jis pale avè l. Ou fè yon fo paj jis pou ka kenbe kontak avè l e ou pa vle ba l nouvo nimewo w genyen. Wi. Non, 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 m pa ba l nimewo m. Ok. M ba l, m ba, m fè yon lòt TikTok tou. Sa vle di, nou di ke, paske madanm mwen te gen password mwen, m di, si madanm nan TikTok sa, si madanm mwen ale, li p ap jwenn TikTok la, l ap jwenn yon Instagram, l ap jwenn yon TikTok, men li p ap jwenn fake yo. Se sof si l ta log out, epi pou l al log in nan lòt yo, li p ap konn password yo, etsetera, se moun ki password yo. Epi, sa ap kontinye konsa. Men, chak mwen gen kont avè l, li gen yon grenn presyon l ban m. L ap tèks madanm mwen. Depi l di m sa, kè m kòmanse bat fò. Paske ou konn, aktyèlman la, m gen yon pitit fi, se premye pitit mwen, mwen renmen l anpil, m divòse. M se yon moun ki divòse, m divòse a manman l, m ap soufri de prezans. Kounye a, m pa anvi soufri de prezans de mesye m yo e de madanm mwen renmen anpil la ki ap byen jere m. Depi l di m l ap tèks dam nan, se kòmsi m te ka di w, li envite, se kòmsi m te ka di w, m pa egziste ankò. Chak tan, chak tan se konsa. Dènye moman w ap wè ke gon vide, m pa konn si w gentan wè l, gon videyo klowòks k ap sikile. E videyo ou menm ki ap bwè klowòks lan. Egzakteman, egzakteman. Mwen, madanm mwen se yon moun ki lekòl. M vin la, m jwenn madanm mwen nan sal a manje a, l ap fè devwa l, epi m di, cheri, m gen yon bagay pou m di w wi. Li di m, pale avè m. M ap eseye enfliyan, m ap eseye, kòman m te ka di sa la, m ap eseye pran sansibilite madanm mwen, m ale m al pran klowòks. Epi dam nan, madanm mwen ale li pran klowòks la nan men m, li di m pale avè m cheri, ou pa bezwen klowòks, li pale avè m. Kounya la epi, sa m fè, m pran telefòn li. Paske Christelle te di m l ap tèks li. M pran telefòn li, m met deyò pou mwen. Nan lè ki pral rive, te gen ti, madanm mwen te gen ti, te gen ti pitit mwen gen 3 zan ki pou l al pran, epi li al pran timoun nan. Epi mwen menm ki pa vle Christelle tèks madanm mwen, paske m pa vle pou bay, m konnen moun anpil vye mesaj, tankou lè m di foto kote m t ap bo, eksetera, bagay sa yo, avèk Christelle, bagay sa yo. M di, you know what, ban m pran telefòn dam nan. M di, ban m al fè yon senaryo sou Christelle. Ban m al fè yon bagay, kòm m konnen l renmen m anpil, dam nan te gentan pran klowòks li te nan men l nan, li sere l. M tcheke nan kay la, m pa wè kote l mete l. M di, a, m pa gen tan pou m al chèche paske nan 15 minit l ap retounen nan kay la. M kouri, m pran 10 dola, m te gen yon kote m met kòb mwen ak madanm mwen, m kouri m pran 10 dola nan kòb la, m al achte yon klowòks bwodè. M di Christelle, si ou tèks dam nan, m ap pèdi timoun yo, men sa m ap fè. M ap jis pèdi vi m paske m pa wè vi m san timoun yo. M di l m pa vle w tèks dam nan pa. Alò m pa twò pale de dam nan nan moman an, m plis pale de timoun yo paske ou konnen depi w pale de dam nan, li pa santi ke w bay dam nan twòp enpòtans pase l. La, jiskaprezan, se teyat w ap moute ansanm avèk Christelle. Se pou m ka jere tout bagay, brother. Ok, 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 ok. Klowòks la, tout se teyat, ok. Se teyat, tande m wi. Lè m pral, lè m M wè sa pa mache, m rele frè m nan epi frè m nan di a manzè pa pou manzè, manzè bandi laba. M ale, ke mwen nan moman an lè l fè mouvman sa yo m santi m gen yon kè m ap bat fò. M di you know what, ban m kouri, ban m al nan emergency room, men emergency room nan se pa paske m santi m bezwen emergency room nan, se pou m ka al fè foto ke m lopital. Ou la? Pou l pa ekri madanm mwen, paske m pa vle madanm mwen jwenn radòt sa yo. Brother, m p ap ba w manti, si w ap viv, ou konn konbyen kòb sa yo koute. Menm lè m gen asirans, m di, menm lè m ta peye l pa ti kal, sa ki enpòtan se sove fwaye m nan moman an, paske m renmen dam nan anpil, m renmen timoun yo. Epi, m ale, lè m voye mesaj pou li, m fè video call avè l, m di l, Chris, m di Chris, lopital mwen ye la, bagay sa yo, doktè di kè m anfle, bagay sa yo. Konn sa l reponn mwen? Li di m, Daniel, ou mouri jodi, m ap tiye tèt mwen demen. Sa k enpòtan pou mwen se oswa m genyen w, oswa w p ap viv. Oswa si w pa, si w ap viv, ou p ap ka genyen, ou p ap viv nòmal. M ap, m pral lage, m pral dejwe w baz. M di, e, lè sa m nan wout, m ap sot nan emergency room, m di, e, jan bagay la ye a, pa gen wout pa bwa. M pa gen jan m ka sòti nan relasyon, m p ap kite madanm mwen pou Christelle, m ap oblije bay madanm mwen verite. M vini, m di, cheri, m bò l pou m di w, madanm mwen se yon moun ki, madanm mwen pa nan woy woy la menm. Li di, men ou mèt pale, m ap tande w. M di, a cheri, m pa gen tan pale. Li di, non, ou mèt pale baz. Epi m di, a, m gen yon relasyon, mwen rive lwen ladan l. Mwen mande w padon. Mwen fè anpil erè ladan l. Dam nan gen pou l tèks ou, moun nan gen pou l tèks ou. Silvouplè, ban m telefòn ou an, ban m, pou m ka bloke moun nan. Li di m non, moun nan p ap bloke, fòk moun nan, fòk li wè moun nan, fòk moun nan tèks. Wè, fanm toujou renmen, fanm toujou renmen konnen. Wi, li di m ki moun? Ah, m fè yon ti rezistans, m pa vle di l, eksetera. Men li te gen rezistans, se Christelle akoz de, ou sonje m te di w, li te tande yon voice mwen t ap pale a yon patnè m. Epi, m di l se Christelle. Li di, oh, se manzè. M di, ah, se li menm, bagay sa. Li di, ebyen, ok, bagay sa. M di, cheri, padon, bon, mwen menm, mwen aksepte, m mande w padon. M pa menm pèsiste menm, m pa al dòmi sou kabann nan, paske m konn kijan fi ye. Li di, ban m, m ap pran dra, m pral dòmi nan salon, bagay sa, epi m ale.